Monchè, nou pral sòti avèk yon lejislasyon pou premye fwa. M gon pwoblèm baz. Ou konnen nèg kòmanse antre nan granmoun, nèg travay di. Baz, kote m ye? Waw mesye, gade yon views mesye, gade yon bèl views mesye. Damn man. Yon bèl ti dlo, bèl bagay man. M ta retire rad sou mwen m benyen. Yon bèl ti dlo man. Kèt man! Waw, sa bèl wi. M ap pran ti van m, m poze m. Mesye o, sa m ta fè la kounya la? M ap fè yon ti tan la. Misye sanble ayisyen wi menn. Pou di m pa ta eksplike misye ki pwoblèm m genyen an menn. M ka eksplike misye wi menn. Tèlman ayisyen pale anpil menn. Men kòm pwoblèm gason se pou tout gason. Pou di misye pa te ka ede m. Misye sanble ayisyen wi. Ban m al kot misye. Baz, sa k ap fèt patnè pa m? Nèg poze frè. Ayisyen w ye? Ayisyen gen monchè, sa m ta ye ankò. Sa k regle? Ah, ou konnen papa, nèg la poze. Poze, m ap gade yon ti bagay la papa. Ok, monchè, m wè w byen poze w la papa, w ap gade bèl ti dlo la. Monchè, m gen yon ti pwoblèm la patnè m. Sa w genyen, sa k pase w? Ou konnen, pwoblèm yon gason se pou tout gason. Men m yon ti jan, kòm m fenk rankontre w, m yon ti jan wont. Sa m di w la menm. Monchè, m gen lontan m ap tcheke yon bagay la. Ou pa ka wont monchè, gason ak gason, menm pou sa w pa Nou konnen patnè pa m, konnen. Nou tou lè de sot. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Ou konnen menm. Bagay la pral. M gen randevou avèk yon ti dam. Men se premye fwa n ap sòti. Men kòm ou konnen, nou kòmanse antre nan laj. Èske ou konprann? E nou travay di. Ou antre nan laj a monchè, w ap pase nan rizib la kounya. Non monchè, e pa sa monchè, nou kòmanse antre nan laj. Sa gen kounya, sa k pase menm? Menm ki rele Jackson, Jackson gentan jere m nan bagay deja. Jackson jere m abiman, menm boksè misye jere m. Bon nèg wi papa. Santi m la. Men misye, menm machin misye jere m, pafen tout bagay. Men, m gon lòt pwoblèm ankò. M pa ka retounen kot misye ankò, paske misye prete m twòp bagay. Sa k pase kounya? Monchè, m pa sòti avèk yon ladies la, kòm m konnen premye fwa, m gon pwoblèm baz. Ou konnen nèg kòmanse antre nan granmoun, nèg travay di. Sa k pase? Baz, kote m ban nou non baz? Wi. Te ki ban nou frè? Kote m ban nou monchè, ban nou monchè. Se gason ak gason nou ye. Misye fè kòmsi l pa konprann menm. Yo konn prete moun bann men. M konnen yo konn prete moun bann men. Sa w konnen, yon pwoblèm m genyen menm. Men m konn bagay. Sa ou vle di m pral sòti premye fwa menm. M pa fè bèk atè non. Kote m ban nou monchè? Kote w fin bay sa? Paske nèg yo vin egoyis. Kote m ban nou monchè? Sa k ap pase w menm? Mwen ka prete m ban nou menm. Premye jou m tande sa menm. Ou konn tande yo prete moun bann frè? M ap pote l tounen ba ou wi menm. W ap pote l ban mwen. Mwen pa jwenn li pou pote l tounen ban mwen. Sa vle di bann nou pa pretab menm. Non, bann mwen pa pretab. Mwen pa konn prete moun bann, pote m ban nou monchè. Retire kò w nan sa w ye a tande papa. Se pou lòt moun, e pa mwen. Retire kò w nan sa w ye a. Al byen manje papa. Al byen manje, al byen bwè, fè spò men. Se pa gen bann men nou pa janm prete moun bann frè. Kòman ou pa konn prete moun bann nan? Kòman sa ap di la monchè? A prete m bann ou monchè. Ou kite m ale ou pa ban m. Retire kò w nan sa w ye a, m pa ka pale ansanm avè w papa. E premye jou m wè yon moun konsa papa. Ki kote w pase w tande yo prete moun bann? Sa k ap pran w? Èske nèg yo vin egoyis mesye? Konsa nou vin egoyis mesye? Nèg yo vle pati kounya nan yon sèl bagay bann. E gason a gason pa ka prete m bann non. Monchè m pa ka nan pale ansanm avè w tande papa. M ale paske m pa ka tande pawòl sa m ale. Èske nèg yo vin egoyis mesye? Yo di nèg la m ba sot yon ledi menn pou prete m bann li menn. M pa gen bann menn kòman sòti nan laj menn. M sa vin pran pòz bagay bagay li menn. Èske ayisyen vin egoyis monchè? Ale papa! Egoyis!